Ayiti se ra peyi o mond, petèt sèl peyi o mond, kote ke gouvèneman li envesti nan edikasyon pitit li e li pa jwenn anyen an retou. Imajine w on timoun ki kòmanse lekòl primè li nan lekòl nasyonal, kote ke li ka peye petèt ou pito mwens ke 100 goud pa ane. Li fin fè ekòl nasyonal, li ale nan lekòl segondè, se nan on lise ke li ale, ke ankò yon fwa, ane a pa menm koute 500 goud an mwayèn. Li fin fè lekòl segondè li, epi l ale nan fakilte Leta. Gen nan nou ki fè on fakilte, gen nan nou ki fè plizyè fakilte ansanm. Gen nan nou ki fè 4 an fakilte, gen ki fè 5 an, 8 an fakilte, ki pa menm 3000 goud pa ane. Nou fin fè primè nou, nou fin fè segondè nou, nou fè inivèsite aux frais de l'État, e apre sa, n ap chache bous pou nou al nan lòt peyi, oubyen nou fin fè tout edikasyon nou, n ap chache viza pou nou ale nan peyi etranje. Leta ayisyen pa jwenn anyen an retou, paske si ke ou kite peyi a, w al nan peyi etranje, w al travay, edikasyon ke Leta ayisyen ban ou a, osi peu ke li ye, se li menm ke ou itilize pou ka viv nan peyi ke ou ye a. E si ke ou pa kite Ayiti, li prèske difisil pou ou, ou menm pou ka jwenn on djòb, ki vle di ke tout sa ke Leta ayisyen te aprann ou, ou pa mete l an aplikasyon, kòb sa ankò yon fwa, li pèdi. E si ke w ale nan antrepriz prive, w ale nan antrepriz prive, sèt ou peye taks avèk Leta ayisyen, men kòb Leta ayisyen te envesti nan ou menm nan, Leta ayisyen pa jwenn anyen ladan l, paske lekòl sa w ale a li gratis. Se pou sa ke nou di ke Ayiti se petèt ra peyi ou menm sèl peyi o mond kote ke Leta genyen yon bidjè pou edikasyon, n ale lekòl gratis e nou pa menm konn kijan pou nou bay Leta menm nan edikasyon oubyen yon pati nan kòb ke li envesti pou nou an. Mwen se pwofesè Rousseau, jodi a mwen pral eksplike nou kòman Leta ayisyen ta dwe ou pito gen obligasyon pou l ta fè ke nou menm ki te nan lekòl nasyonal, nan lise, nan fakilte Leta, pou nou peye yon pati nan kòb ke Leta te envesti pou nou an. An nou gade kijan sitiyasyon an dewoule. Ou ale lekòl, depi ke ou nan lekòl Leta, ou pa peye yon goud pou w ale, sèlman yon ti frè. E si ke Leta di pa gen pwoblèm, lekòl primè gratis, nou pa bezwen pou elèv yo, yo remèt kòb sa. Men nan nivo segondè, nou ka kòmanse pran timoun sa yo depi nan klas twazyèm, nan ka pa nou an kounye a, ou nan nouvo segondè, segondè 1, 2, 3, 4, kote ke elèv sa a, l ap siyen yon kontra avèk Leta ayisyen pou di ke mwen pral voye w lekòl gratis ou nan lise, w ap siyen yon kontra pou 4 an ki di ke apre 4 an sa a, si ke ou pa ale nan fakilte, oubyen ou jwenn yon travay, oubyen ou kite peyi a pou w ale nan lòt peyi, ebyen genyen yon frè ke ou sipoze peye Leta chak ane, e kòmsi ke se yon prè etidyan ke Leta ayisyen pral fè ansanm avèk ou pou ou menm ke ou ka peye l an retou. Lè ke ou fin fè lekòl segondè ou, ou fin fè filo, jan ke nou di la, oubyen nouvo segondè 4, ebyen ou genyen opsyon pou ale nan fakilte. Toutan ke ou lekòl, ou poko dwe Leta kòb sa a. Men si ke ou pa al nan fakilte, ou sipoze ap travay. E si ke ou pa gen travay, se la kounye a Leta li menm li pral mete yon pwogram. Paske lè ke ou aplike pou kredi etidyan, Leta akòde w li pandan ke ou nan nouvo segondè 1 jiska 4, w ap tou ekri kisa ke ou ta renmen aprann lè ke ou fin fè lekòl segondè ou oubyen avan ke ou ale nan inivèsite. Si ke ou pa dispoze oubyen ou pa pase nan kenn fakilte, ou pa vle ale nan prive, Leta genyen pou obligasyon kounye a pou li fè patenarya avèk yon pakèt lòt enstitisyon prive oubyen piblik, pa egzanp, si ke se avoka ke ou te vle aprann, Leta ka mete yon seksyon estaj anndan ministè lajistis oubyen nan yon seri de kabinè prive kote ke ou menm ou ka al fè staj nan kabinè sa yo, nan ministè sa yo, ou menm pou ke ou genyen de konpetans ke ou ka genyen, swa ke apre 2 zan, 3 zan, ou vle ale nan fakilte ke ou te vle a, w ap deja genyen yon konesans ke ou vle aplike, oubyen tou, si ke ou vle itilize konesans sa pou al travay nan swa nan Leta oubyen nan prive, w ap deja genyen yon konesans pou sa. Lè konsa, menm si ke ou pa remèt Leta kòb li a, men ou itilize konpetans ou, paske pandan ke ou nan staj la, ou aprann e ou pral aplike sa ke ou aprann yo, paske ou pral ede jij yo, ou pral ede ministè yo, ou pral ede tout moun ke depandaman de ki djòb ke ou menm, de kisa ke ou te vle aprann. Menm nan nivo lokal yo, ap genyen tribinal de pè, si ke tribinal e se avoka ou te vle aprann oubyen doktè ke ou te vle aprann, Leta ayisyen ap genyen de estrikti ke li mete an plas pou li ka etabli kontak avèk yon seri de antrepriz prive nan zòn nan, oubyen yon seri de kabinè prive, klinik prive pou di ke men moun sa yo ki pral vini nan antrepriz ou a, ou pa bezwen peye yo yon goud. Yo menm se djòb yo ke y ap fè, se yon obligasyon ke yo te genyen anvè Leta. Leta mete yo nan yon pozisyon pou yo ka aprann de konpetans ke Leta li menm, yo travay pou Leta, menm se nan prive, men konesans sa yo, Leta ke yo te pran nan 4 an sa yo, Leta ka itilize yo pou mennen peyi a ale pi lwen. Nou di, e pa sèlman nan nivo Pòtoprens, nan tout nivo kote ke genyen yon lise, gentan genyen yon antrepriz prive, gen yon tribinal de pè, genyen yon komisarya, genyen nenpòt biwo Leta, Leta ka voye moun sa yo al fè staj, sa se pou moun yo menm ki swa ale nan fakilte ki pa bon oubyen ki pa dispoze ale nan fakilte oubyen ki poko gen djòb. Ann pran le ka kounye a, ou fin fè 4 an nivo segondè, kounye a ou ale nan fakilte. Ou pral siyen ankò yon lòt kontra avèk Leta pou yo ogmante sou valè kòb ke ou dwe Leta, sof ke fwa sa, lè yo fin ogmante l, y ap elimine premye dèt sa pou ou, y ap dèt sa, ou pa okipe w de li paske yo ba ou, ou akonpli tan pa w la, ou prale nan fakilte, se 4 an sa yo oubyen 8 an sa yo, se li ki pral konte, oubyen otan de fakilte ke ou vle, gen yon pri ke w ap peye pou sa. Ou fin fè 4 an, Leta di ke pa gen pwoblèm. Pandan ke ou lekòl, ou p ap peye, otan de fakilte ke ou vle fè, ou ka fè li, men apre ke ou fin gradye, w ap genyen 6 mwa pou kòmanse remèt Leta kòb li envesti nan ou a. Ankò yon fwa, nou konnen peyi a pa gen ase djòb, ou menm ou prale nan endistri prive pou ka genyen, pou jwenn yon djòb. Si ke se avoka ke ou ye, ou ka fè pwòp kabinè ou, ou se doktè, ou ka gen klinik ou, kèlkeswa sa ke ou aprann nan, swa ke ou menm ou gen kreye pwòp antrepriz pa ou, oubyen ke ou al travay avèk yon patwon, e si ke ou pa ka travay, ankò yon fwa, menm estrateji ki te genyen yo, Leta genyen de patenè atravè le peyi, ou se yon doktè ki poko ka jwenn djòb, ebyen li afekte w avèk yon klinik kote ke si ke patwon an li menm li vle fè yon woulman ansanm avèk ou, se li menm, men se yon travay gratis ke l ap ye paske osi vrè ke ou pral bay moun nan sèvis ou pou l fè plis kòb, men se plis moun, li gen yon karaktè sosyal paske se plis moun nan zòn nan ki pral jwenn swen ke ou bezwen yo oubyen ki pral jwenn sèvis ke w ap ofri yo. Menm ke l te w al nan INAGI, syanzimèn, kèlkeswa kote l te ye a, Leta ap genyen patenarya pou sa e ou menm w ap an mezi pou w ka aplike konesans ou e ann atandan ke ou jwenn yon djòb oubyen pandan ke w ap chache posiblite pou kreye pwòp antrepriz pa w. Lè ke ou genyen antrepriz pa w, oubyen w al travay avèk yon patwon oubyen avèk Leta, ou te dwe Leta yon dèt. Ou kòb si ke ou pap travay, ou pa ka peye Leta kòb li a. Men lè w al travay, Leta kounye a ap etabli yon pwosedi avèk tout antrepriz ki genyen yo. Ki pral di ke si ke, ou pito lè ke ou anplwaye yon endividi, si moun sa a li te etidye nan lekòl Leta, li genyen yon dèt anvè Leta, genyen yon pousantaj ke chak mwa oubyen chak ane ke w ap retire sou moun sa a. Li ka yon valè fòfetè oubyen li ka on pousantaj depandaman de konbyen kòb ke moun sa ap fè. Toutan ke moun sa ap travay, l ape bay, y ap pran nan kòb li, oubyen li menm, li pral nan DGI, si ke li se pwòp patwon pa li, epi l ap di Leta, men kòb ou te envesti nan edikasyon m nan. Kòb sa yo, kounye a, Leta ap envesti kòb sa yo, ankò yon fwa, nan edikasyon lòt moun. Pou ke pwofesè Leta yo ka toujou gen kòb nan men yo pou yo al travay. Pou Leta ka peye yo a tan. Se polisye ke ou vle aprann oubyen ou vle nan seksyon sekirite, pa gen pwoblèm, gen komisarya pou ou. Ou vle aprann avoka, gen kabinè pou ou. Doktè, enjenyè, genyen yon espas pou ou. E si ke kounye a ou kite peyi a avan ke ou fin peye Leta kòb li a? Si ke ou kite peyi a, ou pa gentan jwenn djòb ann Ayiti, ou gen posiblite lè w rive dèyè a, paske se yon dèt ke ou gen anvè Leta, lè w ap travay nan peyi ke w ye a, ebyen ou voye kòb la Ayiti, ou di Leta, mwen te dwe w tan valè kòb, chak mwa m ap ba ou 50 goud ladan li jiskaske mwen fin peye. Si ke ou pa fè sa, nou espere ke yon fwa nan vi w, ou genyen pou w al wè fanmi w Ayiti. Lè w rive ann Ayiti, imigrasyon ap gen obligasyon pou li gade, pou l di, pou l wè paspò a, pou l wè non w, pou di ke, o, ou te lekòl nan lise Petyon, ou fè 8 an nan, 4 an nan INAGE, 4 an nan syanzimèn, donk genyen yon dèt de 8 an ke ou genyen anvè Leta, ebyen an nou gade kòman ou pral bay kòb sa. Nou p ap kenbe paspò w ann Ayiti, men w ap gen obligasyon, w ap di ke w ap antre nan peyi w, men avan ke ou kite peyi a, swa ke ou kòmanse peye nan dèt ou a, oubyen ou di Leta ou manifeste entansyon w pou w ka peye dèt sa, paske nou p ap ka anpeche ke ou retounen nan peyi ke ou ye a, ke Etazini, Frans, Kanada. Alalong, nou ka mande nan diplomasi, byen li fasil nan diplomasi a, pou di ke si ke se Etazini ke ou ale oubyen Kanada, pou Leta ayisyen siyen yon kontra avèk gouvèneman ke w ap ye a, gouvèneman sa yo, pou di ke si ke gen yon Ayisyen ke ou bay djòb, li te fè edikasyon ni nan lekòl, nan lekòl ann Ayiti, ebyen, li menm, li gen yon dèt anvè Leta ayisyen, fòk y ap retire nan kòb li pou yo bay, voye bay Ayiti. Sa yo, yo fasil, yo pa konplike. Kesyon ke w pral poze a, Leta ayisyen e vòlè, sa se pa kòb sa. Pe enpòt sa yo fè a kòb sa, men ap genyen yon pwosedi pou di ke men kòman, men kisa kòb sa pral fè. Ap genyen yon komite pou ka kontwole, ka siveye kòman kòb sa pral dewoule, men kòb sa li pral tounen yon fon nan edikasyon pou pèmèt ke lòt moun k ap vini yo, yo ka aplike pou li, epi yo menm pou Leta, Leta ayisyen gen kòb nan men l pou li ka peye pwofesè, pou l ka bati plis lekòl, pou l ka mete plis pwogram nan lekòl yo. Palan de pwogram, pou nou ka rann timoun sa yo menm li mye pou yo, timoun nan nivo segondè yo, ebyen, e pa inikman ansenye yo literati ayisyèn fransèz, nan menm pwogram sa, Leta ayisyen pral mete nan 2 dènyè ane yo, petèt menm nan 4 dènyè ane yo si posib, yon seri de pwogram de kou inivèsitè ke timoun sa yo menm yo ka resevwa. Si ke lekòl la, lè nòmal la se 8 è, 2 zè, ebyen timoun sa yo, y ap rete jiska 4 è, 4 è edmi, kote ke genyen yon koukouloum, yon silabis ki pral oryante timoun nan, ki kou timoun sa, kisa ke ou ta aprann, ou ta vle aprann lè ke ou gran. M ta vle aprann avoka, aprann doktè. Ebyen, gon seri de kou ke pwofesè nan fakilte de dwa, fakilte jeni sivil, jan yo rele a syanzimèn, oubyen syans, yo menm ki pral afilye, ki pral gen yon chè nan lekòl leta sa yo ankò, epi ki genyen pou yo ansenye timoun sa yo tout sa ke yo ta bezwen konnen pou yo ka vini yon enjenyè, yon avoka, yon tèl bagay, sè ke lè yo fini kounye a, omwen, omwen, y ap genyen yon konesans de nivo inivèsitè, nou ka rele l yon associate degré, ki pa yon bachelier, en vrai du mot, men kote ke li gen yon 2 zan nan men li, 2 zan sa a, li ka gen tan e genyen yon fason pou li ka travay, e si ke li pa jwenn travay, se sa ke li te aprann pandan 2 zan, 3 zan, 4 an sa yo, ke li pral itilize pou al fè staj nan sa ke li vle yo. Nou aprann timoun yo depi o depa, pa enpoze kou plonbri sou yo, pa enpoze kou kay la sou yo, men pito de kou inivèsitè. Pou lè ke yo fin fè 4 an segondè la, si ke yo pa ka ale nan inivèsite, omwen yo gentan genyen yon konesans, yon baz inivèsitè, s'il le faut menm ba yo yon degre ki pa yon bachelè, nou konnen an Ayiti kòm sa yon bachelier, men yon asosye degre, yon degre asosye kote boum, yo ka itilize l pou y al chache travay, pou yo kreye antrepriz pa yo, oubyen pou lè ke Leta ayisyen voye yo nan staj, y ap ka itilize konpetans sa yo. Konsa Leta ayisyen li p ap tounen osi pòv, paske edikasyon an fè Leta ayisyen pi pòv. Imajine w Leta ayisyen ap fè lise, Leta ayisyen ap fè lekòl nasyonal, li ekipe yo, li peye pwofesè, li peye pou l fè egzamen bakaloreya, egzamen fondamantal, jan m kwè yo rele l la, nevyèm ane, tout sa yo se kòb ki depanse, se bidjè sa yo k ap fè Leta pi apovri. E si ke Leta li menm li di, ebyen, m ap depanse nan ou, apre sa w ap kite peyi a. Pifò nèg ki etidye, ou poko janm wè w ap fè yon ti sondaj de konbyen nèg ann Ayiti, de konbyen nèg Etazini, Frans, Kanada ki kite peyi a, ou di ke Ayisyen k ap viv nan peyi sa yo, lè w di yo kisa ke ou te etidye Ayiti, o m fè katran nan INADE, m fè katran nan dwa, m fè uitan nan medsin, m fè katran nan syanszimèn, m fè katran nan syans. Nèg sa yo, yo vin nan peyi etranje avèk yon diplòm nan men yo, e kwè m si w vle. Osi vre ke diplòm sa pa aprann yo pale anglè, men diplòm sa yo ba yo yon otorite pou yo ka panse, reflechi, ki fè ke lè y ale nan entèvyou, yo briye nan entèvyou a paske gen yon baz ke lekòl Ayiti gentan ba yo. Leta ayisyen pa jwenn anyen an retou. Je reprends, Leta ayisyen pa jwenn anyen an retou pandan ke li envesti milyon nan edikasyon on Ayisyen. Te m ba nou on egzanp pou m ka fini avèk kou sa a. Mwen te lekòl kay frè. M pa sonje konbyen kòb manman m te peye pou mwen, m te timoun piti. M ale nan lise a, m fè setan nan lise a. Premye, m kwè de sizyèm a katriyèm, 12 dola 50, 12 goud 50, 12 goud 50 ke li te ye. Nan twazyèm, de twazyèm a la filo, li te vin 25 goud, 5 dola ayisyen. Kwè m si w vle, lise a te kòmanse an chanbardman, m pa kwè m te peye 2 dènye ane yo. Si w ap fè kalkil la, 12 goud 50 de sizyèm a twazyèm e de segond a filo, m peye, m ta sipoze peye 5 dola. Kòb sa, manman m ban m kòb sa, m manje kòb la. M ale nan etnoloji, non, m t al nan dwa avan. Pou katran, ta sipoze peye 50 dola chak ane. 50 dola, li ka yon afè 2500 goud. Premye ane a, mwen peye. Dezyèm ane a, mwen peye. Twazyèm ane a, mwen peye. Katriyèm ane a, m pa peye, pa gen moun ki di m anyen. Donk, m fè katran etid jiridik. Mwen peye sèlman 150 dola e toujou gen pwofesè pou fè kou yo pou nou. Pandan ke mwen an twazyèm ane dwa, m ale nan etnoloji. M fè dezan etnoloji. Kòm kou yo te fasil, m pa kwè m al nan kou de fra. M p ap bay manti, men m al nan egzamen yo. Yo pa janm mande m peye. M al konpoze, mwen nèke bay non mwen, yo di mouche ou dwe wi, m di m ap peye aprè, m pa janm peye, m fè dezan etnoloji. Imajine w edikasyon m o nivo inivèsitè pa koute m on bon 1000 dola ayisyen, 5000 goud. Li pa koute m 1000 dola. Sètadi ke li ka koute nan pri sa. Sètadi ke mwen menm, apre sa kounye a, kwake apre etid mwen, mwen te travay ann Ayiti, m peye taks, m te gen biznis, mwen te peye patant, e men mwen pa t janm di Leta, men nan kòb ou te envesti pou mwen an, men kòman ke mwen ap remèt ou li. Donk, sa vin fè ke Leta li menm, li envesti nan mwen, e apre sa, mwen kite peyi a. M gen prè de 15 an deyò, m poko janm fè ankenn jès a Leta pou m di Leta ou te envesti nan edikasyon mwen, men kisa m ap ba ou an retou. Sof ke djòb pa m se pale Leta mal, di Leta p ap regle anyen nan peyi a, djòb mwen se fè manifestasyon, se kraze ti kal byen Leta genyen yo, se kraze lopital, paske mwen panse ke Leta li menm, li pa fè anyen pou mwen. Men si ke Leta pa t fè, Leta ayisyen pa t fè anyen pou mwen, jodi a, mwen pa t ap kote mwen ye a. Si Leta ayisyen pa t pèmèt mwen al lekòl gratis, jodi a la, mwen pa t ap kote mwen ye a. Menm jan avè w, si ke Leta ayisyen pa t peye lekòl gratis pou ou, jodi a la, ou pa t ap la. M p ap pale pou moun ki te nan lekòl prive yo. M ap pale pou Ayisyen parèy mwen yo ki te nan lekòl piblik. Paran m pa t an mezi pou te ka voye m nan lekòl prive. Paran m voye m lekòl piblik, m te kay frè, m pa konn kòman li te ye, m te lekòl e nan lise a, m fè dwa, m fè etno. Donk, Leta ayisyen envesti nan edikasyon nou, nou pa, Leta pa jwenn anyen an retou. Se pou sa ke nou di pou Leta ayisyen li menm kòmanse etabli yon kontak, etabli patenarya avèk lekòl yo, avèk biznis nan zòn yo, pou chak elèv siyen yon kontra de twazyèm a la filo, nouvo segondè 1 a segondè 4, pou se yon dèt, yo di ke ou pral lekòl, lekòl la ap koute w 50 mil goud pou katran sa a. Ou pa oblije peye m ni. W ap peye m ni apre 6 mwa, oubyen lè w ap travay. Si ke apre ke ou fin fè katran nouvo segondè yo, ou ale nan lekòl, nan fakilte, ke l te prive, ke l te leta, tande byen wi, ou peye dèt sa, ou pa dwe kòb sa. Men si ke w ale nan fakilte leta, se yon lòt dèt ke ou pral genyen anvè leta. Ou genyen 6 mwa pou ka peye dèt sa apre ke ou fin gradye. Si ke ou pa ka peye l paske ou pa jwenn djòb, ebyen leta li menm li gentan etabli dè patenarya avèk endistri ki an Ayiti yo, kote ke yo ka voye w al fè staj pou 1 an, 2 zan, pou ka aplike sa ke ou te konnen yo, sa ke ou te aprann yo nan antrepriz la, e an retou sosyete a pral benefisye. Pou Leta ayisyen mete de pwogram inivèsitè nan nivo ekòl segondè yo, ke lè ke on timoun fè katran, li tou genyen on diplòm nan men l. Diplòm sa ka ede l pou li ka jwenn djòb pi rapid, li ka ede l pou li ka kreye antrepriz li, e li ka ede l tou pou l aplike konesans sa yo lè ke li al fè staj nan on lòt antrepriz. Men kòman ke Leta ayisyen, li menm, li ka tire pwofi de depans ke li fè nan nou yo. Pito, an nou wè l pito kòm on envestisman olye ke li se depans, paske aktyèlman la, li se depans a fon pèdi ke Leta pa jwenn anyen an retou. Mèsi, a la pwochèn.